ke pou maladi sa a, dwe gen solidarite e leadership. Leadership la, nou fè l atravè un plan d'action ke nou di, voici les étapes qu'il faut faire. Solidarite a, se lè ke nou kwè, ebyen, manm k ap kontribye pou nou reyalize sa a. Paske jodi a, Ayiti ka fè anpil bagay. Il suffit que nou retounen a nosyon premyè nou de konbit e de solidarite. Nou pwofite de eksperyans ke n ap viv kounye a pou nou gade kesyon sante piblik la, jisteman, o nivo di pati. E nan sans sa a, entèvansyon ke n sot fè la, yo sot esplike l, gen de medikaman ki la pou soulaje, gen materyèl medikal, gen sa ke doktè esplike. Ayiti an Aksyon ap kontinye travay e nan politik piblik sante, jisteman, Ayiti an Aksyon, nou panse ke chak lopital depatmantal yo dwe genyen on ICU, ok, on Intensive Care Unit, sètadi ke on unité de soins intensifs. E se poutèt sa, demach Ayiti an Aksyon ap fè, se ke trè byento, o nivo de lopital Sen Nikola de Sen Mak, n ap wè kòman nou ka ede avèk anpil lòt moun pou mete on unité de soins intensifs. Paske lè ke gen aksidan sou wout la, li pa nesesèman pou tout moun al kay Bernard Meuze. Lè ke ou soti byen lwen, fò ke tout lopital sa yo ta gen. Nou mande Leta, jisteman, fè travay li, men nou menm n ap kòmanse pa bay on egzanp. Genyen plizyè lòt entèvansyon ke nou dwe fè o nivo egalman de konba ke n ap mennen kont kowonaviris la. N ap anonse pwochèn entèvansyon. Men, anvan nou fini, n ap di moun yo, maladi a egziste, jès dijyèn yo, jès prevantif yo, fò yo fè yo. Yo konn jès yo deja, yo konn ki distans pou yo kenbe, yo konnen e pò de mas la, yo konnen e lè y ap touse kòman pou yo pran dispozisyon pou yo fè l nan kout bra yo. Ebyen, yo konnen tou, jisteman, ebyen, lòt dispozisyon dijyèn, de lave men e autres ke yo dwe pran. N ap di tout moun yo, ann pote kole pou ke nan solidarite nou konbat kowonaviris la, nou pote pyè pa nou, jan yo di, bay piti pa chich, men nou fè sa nou dwe fè pou ke nan yon efò komen nou konbat maladi a. Ayiti an aksyon, pase an aksyon. Donk, nou ouvè si gen de kesyon pa rapò a jenerasyon. Vas-y. Si, pa egzanp, nan depatmantal Sid, oubyen Nò, Nòdwès oubyen Lwès, yo resevwa materyèl sa a, lè yo rive nan depatman, ki kote yo pral distribiye medikaman sa yo? Se sa. Yo genyen nan chak depatman de kontak ke yo te fè deja a lopital yo, dayè pou yo te mande jisteman kisa yo bezwen. E atravè kontak sa yo, se nan lopital sa yo ke yo pwale. Chak nan yo la a, si n ka poze kesyon, yo ka di w ki bò ke yo pwale. Men kontak yo te etabli depi anviwon 3 semèn. E se apati de kontak yo ke nou fè kòmand yo, e yo menm nan chak depatman, swa on lopital depatmantal la, swa on lopital periferik, swa jisteman on sant de sante, yo menm se yo ki pwale avèk lèt sa a ke kowòdinasyon nasyonal ba yo a, e lè y ap pote akize resepsyon de ki lopital, ki sant de sante, ki inite ke yo remèt medikaman yo. Senatè, èske nou nan komin Petyonvil nou ka benefisye avèk pwogram sa k ap fèt la la? Komin Petyonvil, se lwès. Se lwès. Se lwès, men èske nou menm nan komin nan nou pa patisipe? N ap kite pou jounalis yo. Hervé Noël, Radio Siyam, m te vle ale pi laj pa rapò ak kesyon kamarad la. Donk se ki relasyon Se ki relasyon MSPP oubyen Ayiti an Aksyon devlope avèk MSPP nan kad e pote kole sa? Epi dezyèm kesyon an, se yon kandida ki te di ke ou distribye dè vantilatè ki pa apwopriye pa rapò avèk sitiyasyon kowonaviris la. Ban nou ti eksplikasyon sou nati ekipman sa yo. E mwen panse ke tout sa n ap fè, nou fè l avèk otorite senatè depatmantal yo. Nou gen relasyon avèk ministè sante kote nou te ekri l 2 lèt. Nou te ekri l pou nou te di l ke nan Sen Michèl, genyen 3 moun ki teste pozitif e yo kite moun yo nan òfelina. E nou remèsye minis la ki kanmenm te fè dilijans pou l te retire moun yo. E nou te reekri l ankò pou nou te di l e moun sa yo, yo te an kontak avèk dot moun, fò yo fè trasaj la pou yo fè tès yo. M panse ke relasyon yo, yo kòrèk e minis la, li te fè dilijans o moman opòten. E Ou konnen ke nou menm ki la, nou la pou rasanble tout moun. Nou la pou ke nou devlope yon lidèchip kolektif. Se sa Ayiti an Aksyon ap di. Se yon lidèchip kolektif ki ka sove peyi a. E se poutèt sa, ou wè jodi a, kèlkeswa moun k ap pale, nou pa nan pwovokasyon. Nou vle rasanble, chak moun ka itil. Menm si se moun jisteman ki ka pote vantilatè a, menm si se moun ki ka bale a, menm si se moun ki ka minis la, tout moun dwe met ansanm pou nou fè yon lidèchip kolektif. E nou menm, nou plis ap rasanble ke nou divize, e se sa nou vle depi. Pa rapò a kesyon vantilatè a. Ba yo, ba yo, ba yo, senatè. E nou te vle jisteman ajoute yon pwen aprè kesyon an, se ke mwen kwè ke gouvènman entèvni o nivo de moun aletranje k ap rantre nan peyi a, e yo di yo gen otèl ki disponib pou y ale, pou karantèn nan, e se yo ki an chaj de 14 jou a pou yo peye. Mwen panse ke nou entèvni sou pwen sa a, paske tout Ayisyen gen dwa rantre nan peyi yo. Tout Ayisyen gen dwa rantre nan peyi yo. E gen de moun ki rantre, ki te pati, ki pa gen yon goud pou yo retounen. Paske yo te pati, yo bloke lòt bò a. Leta genyen de kay ke li sezi. Li genyen kay ki jodi a, apre yon nonm dane, ki vin byen de Leta. Leta ka amenaje yo pou resevwa moun yo pou karantèn nan. Men al mande moun nan peye otèl, petèt 200 dola pa jou, kote moun nan pral jwenn kòb la? E jodi a, ou met moun nan nan yon sitiyasyon ke li gen dwa pa ka vle rantre, alò ke li te bloke, li dwe rantre nan peyi. N ap di Leta a repanse kesyon sa a. Genyen omwen 40 kay ke n konnen depi 2019 ke Leta te gen a dispozisyon n, kay ke yo sezi, nèg ki nan move zafè. Jodi a, mwen panse ke li mye ke Leta prepare yo, fè moun yo vini, ebyen, okipe yo, paske, jisteman, chaj sa a, lefè ke yo sot lòt bò a, prekosyon an enpòtan, men ou pa ka ba yo chaj la, piske deja moun yo pa gen kòb, e tout Ayisyen dwe kapab retounen nan peyi yo. Dayè, Leta te dwe menm met avyon a dispozisyon yo pou yo vini. Kòm nou konnen mwayen nou fèb, men omwen si yo vini, lè sa a ou pa ka enpoze yo chaj sa a, e nou mande ke Leta revize. Gen otèl yo di ki disponib yo, Radyo Nativite li menm, li t al sou plas, li vizite Visa Lodge e answit Servotel, mèt otèl yo fè konnen otèl yo deja fèmen deja avan menm nòt la sòti. Selon ou menm, Senatè Youri, èske se yon fason ke gouvènman ap fè li menm pou l kapab ekskli Ayisyen ki andeyò peyi yo, piske otèl li di pou moun desann nan, otèl sa yo fèmen depi avan menm nòt la sòti? Mwen panse se yon erè grav ke Leta pa verifye avan l fè yon nòt soti. Sa se yon bagay ekstrèmman grav ke mwen panse ki pa padonab. Sepandan, etan done mwen m pa nan linye otèl la menm, Leta dwe prepare kay ke li gen a dispozisyon l pou resevwa moun sa yo, akonpanye de dè ekip, ekip medikal. Dayè, m wè yo debloke 374 milyon de goud pou lasante. Wè, yo debloke 50 milyon de goud pou asenisman. Gen de pati nan kòb sa yo ki te gen dwa ale jisteman pou pran swen moun sa yo ki nan sant, ki nan sant de karantèn. Senatè, alò pou nou rive fè travay sa a, èske se fon pati politik a oubyen nou jwenn èd lòt moun? E dezyèmman, èske nou gen yon montan, alò nan kad distribisyon nou gen, èske gen yon montan? Wi, premyè pati de entèvansyon an, lè sa a nou te achte kach ne, li te anviwon de 500 mil goud. Dezyèm entèvansyon an, nou te di l deja, li te 1 milyon 500 mil goud. E twazyèm entèvansyon an, genyen kontribisyon de 10 manm de direktwa la ki ba nou 10 milyon goud e ki mennen a preparasyon ekipman, materyèl, kit dijyèn sa yo ki la a, e ke nou gen dot entèvansyon ke nou pral fè, men dans le sens du plan d'action, kote nou te di laspè prevantif, mentnan laspè sanitè, e nou di lòt entèvansyon yo, nou pral pale de entèvansyon avèk peyizan yo, avèk moun ki nan sektè avikòl, moun ki nan lòt sektè pou nou wè kòman n ka met ansanm pou ke non sèlman yo pa pèdi sezon k ap rivin la, men yo pa pèdi antrepriz yo. Se yon jès ankò ke Ayiti an Aksyon pral poze nan kad plan daksyon ke l te bay la. Ebyen, n ap remèsye tout moun, n ap remèsye manm direktwa la, n ap remèsye ekip medikal la, n ap remèsye tout kowòdonatè ki la a. Si genyen de jounalis ki vle poze kowòdonatè yo kesyon sou nan ki lopital yo pwale, yo lib pou yo poze yo kesyon. N ap di yo mèsi, kenbe fèm, pa lage. Notre porte-parole, Markelly Nelson, le jeune Markelly Nelson. Nou genyen Dor Jean Pressoir ki pa prezan. Nou gen egalman depite Guy Latortue, depite Edouard Nel, Majistra Nel Latortue, eli nou yo, Majistra Fritz, e Madam Meuse ki responsab sekretarya kowòdinasyon nasyonal la. Nou salye notre grand ami, grand allié, e nou ka di k ap travay nan direktwa la, se notre député Abel Descollines, ki toujou prezan nan depatman l e toujou trè aktif. E notre ami Sorel Hyacinthe, ki li menm o nivo du département de la Grand'Anse, pou ale de konsè avèk kowòdinasyon AA a, jisteman pwosede a livrezon materyèl yo. Nou salye les jeunes médecins de Haïti en Action ki prezan, Doktè Placide, Doktè Lubin, Doktè Lubin. Nou genyen Miss Jacques, ki se enfimyè de l'équipe, e le doktè Zéphirin. Nou genyen ekip medikal la ki la avè nou, ki yo menm pral pale nou de medikaman, de materyèl ke nou pral bay. E nou salye les coordonnateurs des départementaux ke nou wè ki retwouve avè nou. Nou genyen Floud Ducente, gran, gran travayè d'Haïti en Action, Jordanès, je crois le plus ancien de l'Artibonite, Carré, Mèt Daril pour le Sud, men n ap di Mèt Daril vin reprezante Madam Dounia, men li prezan avè nou jodi a. Nou gen Hilaire du Nord, nou genyen Boiron de l'Ouest, nou genyen Pouchon du Nord-Est, men ki se yonn nan pli ansyen kowòdonatè avèk Jordanès. Nou gen Ductan, Cadet du Nord-Ouest. E nou genyen de reprezantan kòm Simon, Junior, Demeus ki yo menm, ebyen, ap ranplase 2 kowòdonatè yo ki absan. Donk, toute l'équipe d'Haïti en Action est présente pour cette troisième intervention e nou pwofite salye reprezantan biwo Haïti en Action Bel-Air, ki se Rico ki prezan avèk tout staff li, ki jodi a nan prezan nan twazyèm entèvansyon Haïti en Action. Nou panse li ekstrèmman enpòtan pou pati a trè aktif, paske n ap lite kont yon pandemi, n ap lite kont yon maladi ke nou kwè ke trè danjerez e ke jodi a tout moun dwe met men. E se poutèt sa, Haïti en Action te fè premyè entèvansyon l lè, depi byen avan kesyon lè yo te anonse maladi a o nivo de la Chine, nou te, ebyen, ravitaye nou nan kach ne, kote nou te achte, nou te distribye, non sèlman dan sètèn kowòdinasyon, men dan sètèn kolektivite teritoryal, pa egzanp Sen-Mak, mèri de Sen-Mak e mèri de Gonayiv. Dezyèm entèvansyon nou fè, se nan la mise sur pied de fason konjwent des centres d'isolement avec l'hôpital Saint-Nicolas de Saint-Marc, avec le docteur Saint-Fleur, et l'hôpital La Providence de Gonaïves avec le docteur Jude et le docteur Marcel. Jodi a, se la twazyèm entèvansyon ki se, nou ka di, yon grann distribisyon de materyèl, non sèlman materyèl medikal, men egalman de medikaman. Doktè yo pral esplike sa talè a. Nou konnen pa gon medikaman pou kowonaviris la, men nou gen anpil ki la, ki ka soulaje. E egalman dekipman de kit dijyèn, ke se swa e de kach-ne, sanitizer e autres, ke chak bwat ki la yo reprezante yon lo de materyèl sa yo ki pwale nan chak depatman ke nou pral livre a kowòdonatè Ayiti an Aksyon, kowòdonatè depatmantal yo, ki yo menm pwal nan depatman an e de konsè avèk sèten pati alye, kòm lè pati de lopozisyon, avèk sètèn pèsonalite alye ki pwal fè distribisyon. N ap di yon bagay jodi a ke depi lanons de sèt pandemi, Haïti en Action te prepare yon plan d'action baze sur 4 axes, sur 4 aspects. L'aspect préventif, l'aspect sanitaire, l'aspect économique et l'aspect social. Sa n ap fè jodi a, li antre nan kad egzekisyon plan an. Plan an fèt pou Leta. Plan an li fèt, se pou otorite yo ki gen mwayen nan men yo, nou te ofri yo pou ke yo te ka konbat jisteman pandemi kowonaviris la. Sepandan, kòm se nou ki prezante plan an, nou di nou pral montre ke nou menm nou ka ede e ke nou menm nou pral pase a laksyon. Nan aspè prevantif la, nou te fè distribisyon jisteman de kachne. Nan menm aspè a, nou te prepare de sant dizolman. E jodi a, kòm maladi a nan peyi a, nou nan aspè sanitè la, kote nou panse il faut donner du matériel aux hôpitaux pou ke yo ka prepare, puisque deja, m kwè ke nou a 62 cas de contamination dans le pays et 4 décès. Donk, se nan kad plan sa a nou menm ke n ap aji pou ke nou arive fè entèvansyon nou yo. E jodi a n ap pale jisteman de aspè sanitè la, puiske se nan kad distribisyon materyèl pou sèten zopito. Nan yon lòt konferans n ap pale de aspè sosyal ekonomik, kisa nou menm n ap fè kòm entèvansyon pou semans nan peyizan Latibonit ki gen pwoblèm alò ke sezon pluvyoz la kòmanse, kisa nou fè nan sektè avikòl la pou nou ka rive jwenn manje pou pwoteje sèten endistri, sa yo nan yon lòt konferans, pwen de près n ap pale. Men jodi a, nou rete nan aspè sanitè la e kòm nou te di Leta nan aspè sa a, il faut que li gade pèsonèl ke l genyen, il faut que li ekipe jisteman lopital yo an materyèl medikal pou ke yo ka pare, e nou menm nou di men koudmen ke nou pote. E jodi a, piske nou menm n ap mande transparans, piske nou te, nou di Leta yè nan yon konferans avèk le secteur de l'opposition, fò yo eklèsi sou depans yo. Nou tande 374 milyon goud nan kesyon sante, 50 milyon nan asenisman, 290 milyon nan FAES, nou pa gen esplikasyon, nou mande transparans. Nou menm de notre côté, nou di nan twazyèm entèvansyon, dezyèm entèvansyon nou te di l se te 1 milyon 500 mil goud, e entèvansyon sa a, li koute anviwon 10 milyon de goud, e nou sot site 10 moun la a, 10 non moun ki nan direktwa la e sekretarya a, e nou pwofite salye jisteman l'un des porte-parole Blaise ki prezan avè nou la a, ebyen se chak moun sa yo k fè entèvansyon de 1 milyon de goud pou nou reyalize sa. Donk entèvansyon sa a li strikteman une contribution d'Haïti en action. E nou prepare des fiches kote ke kowòdonatè yo, lè yo resevwa, ebyen yo pral livre nan lopital yo e ap gen resi. E nou menm, nou gen resi tou de materyèl sa yo ke nou achte, puiske nou kwè ke transparans lan fò l kòmanse depi à l'interne au niveau du parti, puisque c'est la vie démocratique dans le parti qui amènera la vie démocratique dans la gestion et dans la gouvernance du pouvoir. Donk, nan sans sa yo, nou pral pèmèt ke medsen yo, yo pale nou un peu de sa ki, de materyèl yo, e aprè n ap retounen nan entèvansyon pou nou fè konklizyon. Men nou pral trè brèf, puiske nou konnen ke jisteman jounalis yo la lontan. Men doktè Placide, nou genyen Miss Jacques, doktè Lubin e doktè Zéphirin. Gen de echantiyon ke yo gen la a, se yo ki nan bwat la, yo pral esplike nou e aprè on reviendra à la charge au niveau de la coordination nationale. Doktè Placide, vous avez la parole. N ap salye. Non, tèt.